Vwala. Donk, nan pati sa a, nou deja wè yon pakèt bagay, nou deja pale konsènan kesyon, dikou, menm mwen m pa menm sonje menm. Ya. Ya, vwala. Dènye videyo ke nou te fè, nou te pale konsènan header builder, nou te pale konsènan breadcrumbs. E si nou pa t pale de breadcrumbs, paske jan m di nou an, m vrèman pa sonje. So, breadcrumbs lan, se kisa ke li ye? E se ti bagay sa ke ou kapab remake ki separe chak paj. Pa egzanp, premyèman, nou te rive sou sit la, nou te tonbe sou paj prensipal, ki se home. Apre sa, nou te pase sou yon lòt sit, sou yon lòt paj ki se products. Apre sa, nou tonbe nan yon lòt kategori ki se women. Ok, so, a chak fwa, nou gen ti breadcrumb sa ki di, ok, men nan ki etap ou ye pou kounya. Si w vle fè back, ou klike kote ki di products la, w ap wè li fè w fè back. Ok, se sa ke breadcrumbs lan li di. Li fè, kounya w ap wè nou sèlman nan shop. Jeneralman, breadcrumbs yo, ou ka edite yo nan pati sa. Ok, aktyèlman, w ap wè li seleksyone sou sa. Si w vle, ou ka chwazi sa, ou ka chwazi sa, oubyen ou ka chwazi sa. Ok? Se sa ke breadcrumbs lan li fè. An tèm de design, ou ka chanje koulè a. Donk, se vrèman pa gran choz. M p ap fè anpil tan la. Pa egzanp, separator color. So, si m di m ap fè bagay sa vin wouj, w ap wè dikou li vin wouj, ok? Di publish. So, ou ka just jwe a bagay yo, jan m di w la, se sèlman imajinasyon ki limit ou, ok? Byen, an nou kontinye, nou pase nan kesyon blog, ok? Kesyon blog, se vrèman pa gen anpil choz pou nou di. Sèl sa ke mwen te kapab di nou, se ke blog lan, nou ap gen yon blog ki vrèman limite, si ke nou gen yon tèm ki gratwi, ok? Jan w ap remake sa, gen yon kantite bagay ki di, ki yo di w monchè w pa gen aksè avè l paske w pa peye tèm nan, ou pa gen aksè avèk achiv, grid, bay, tout bagay sa yo pa disponib pou ou, ok? Nòmalman, m pral montre w, jeneralman, lè ke w peye tèm ou, ti bagay oubyen li fèt byen swa. M pral montre w kòman sa petèt li ka parèt, jis ba w yon ide, dakò? Pa egzanp, sou Academy, m kwè nou gen yon blog. Dikou, ban m yon segonn. Nou gen anpil chanjman n ap fè nan Akademi an. So, vwala. Ou kapab remake, sa se kòmsa yon paj blog li prezante. Yo ka prezante diferan fason, dakò? Men sa se just yon fason, e si w klike sou li, w ap wè dikou li mennen w sou paj lan, ok? Donk, se just yon ide, ou pa ka fè bagay sa avèk Astra si ke w pa peye. Anfèt, w ap toujou gen yon paj blog, dakò? Men tou senpleman, li p ap parèt atiran, ou p ap ka fè jan sa w te ka fè yo, ok? Men ou ka toujou gen yon paj blog. Lè w klike, w ap toujou wè w gen yon paj blog, ok? Jeneralman, lè w peye Astra, m kwè m te ka montre w petèt, m kwè si m ale nan paj Akademi an kreyòl, ki se vèsyon ki diferan, e dikou se pli lan. Vwala, n a tounen yon lòt fwa, paske m vrèman pa gen tan pou m tann bagay sa load. Ya. Vwala, paj sa pi lan. Bokou pli lan. So, si nou ale sou kote ki di blog, ok. W ap remake blog yo, vwala, w ap wè gen yon tit, gen yon bagay. Nòmalman, nan tèm sa, se yon tèm pro ke mwen nou itilize pou nou fè sa. Se sou WordPress, parèy sa li menm li fèt. E nou te ka fè l bèl, nou te ka fè l bagay, men tou senpleman, nou te deside sa pa vo le kou. Donk, nou just kite l osi senp ke sa. Men ou te ka fè foto parèt la, ou te ka fè tout bagay parèt, jan ke sa li menm li fèt. E sou, la ankò ou wè sa se yon breadcrumb, ok? Ou soti nan home, ou tonbe nan blog, blog, forensic, ok? So, se yon breadcrumb. Jan m t ap montre w sa. So, ya, ou te ka fè l parèt konsa. Men tou senpleman, se pa nesesè. M pa twouve ke l nesesè pou m fè sa sou pwen org a. So, anfèt, sou vèsyon kreyòl la, paske vrèman nou pa gen anpil vizit, Ayisyen pa li anpil blog. Donk, vwala, se sa ki breadcrumb, ok. Epi e pa sèlman breadcrumb, pou kesyon blog tou. Achiv, se lè ke ou gen yon paj, ou konn sa ki achiv nasyonal. Lè yo pale de achiv nasyonal, yon achiv se yon fichye. Anndan fichye sa, anfèt se pa yon fichye non, se yon ansanm de fichye, padon. Donk, lè n di achiv nasyonal, li gen fichye tout moun ki te vin fè kòmsi bagay, kesyon ak de nesans, ekstrè dachiv, yon pakèt rans. Ok, so, se menm jan tou, ou ka gen yon paj kote ke tout blog ou ekri yo, yo parèt sou paj sa. Ou yon foto, ou yon bèl tit, ou wè non otè lan, tout bagay sa yo parèt, men ou ka fè bagay sa avèk Astra Pro, ok, ou pa ka fè l a vèsyon gratwi a. Dikou, mwen menm k ap pale avè w la, m pa ka fè l avèk sit sa ke m ap itilize a. Dakò? So, se sa ki gen pou kesyon blog. Apre sa, ou ka deside si èske w ap kite yon, ou ka deside kijan paj kote tout blog ou yo, yon moun li ka gen aksè. Pa egzanp, lè yon moun li ale nan meni w lan, li wè kote ki make blog lan. Ok, li wè kote ki make blog la, li vini la, paj sa se achiv la. W ap wè gen plizyè antre. Ok, so ou ka deside kijan l pral parèt. Nòmalman l dwe atiran, sa vrèman pa atiran, sensèman l vrèman pa atiran. Men w ap remake gen non otè lan, konbyen tan ou ka pran pou li l. Ok, ou gen yon ti entwodiksyon tou, jeneralman nou rele sa excerpt, ok, an anglè. So, si ke m te deside fè l bèl, ou t ap wè foto sa parèt tou, ok. Ou pa t ap sèlman wè tèks, ou t ap wè foto sa li parèt byen atiran, so moun nan t ap gen plis anvi pou li klike sou li, ok. So, ou ka fè sa ou menm nan blog pa w la, m konseye w fè sa, fè ti afè w byen bèl. Dayè, ou wè mwen menm mwen fè l nan bagay ki pi serye a, ok. So, m santi nan pwosesis de, kòman m ta di sa, nan pwosesis de, klike sou home, nan pwosesis de d'innovasyon. So, w ap remake la, kote ki ba w aksè a blog la, li bay moun nan dezi pou l klike, paske la gon bèl foto, bla bla bla. So, moun nan plizoumwen gen yon ide, ok, li plizoumwen anvi klike. Se sa m vle di. So, se sa k fè li enpòtan pou gon achiv. Apre sa tou, ou ka deside kòman pòs, nou t ap pale pou ansanm de pòs yo, men kijan yon pòs ka parèt tou, ou ka deside sa tou. Ok, jeneralman container, ou pa bezwen, ou mèt kite sa ki vini pa defo a, pa vrèman gen gran choz ou ka fè. Ok. Youn nan bagay ke w ka fè, ou ka aktive bouton sa, m konseye w fè sa. Kisa sa vle di? W ap remake l make related post. Sa sa vle di se ke lè ke yon moun li fin li yon blog, li ka ba li, li ka refere w pou w al li yon lòt. Ok, pa egzanp, si w fin li blog sa, w ap wè li di, ok, related post, ABC, ABC yo antrepriz. Ok, ou te fin li konsènan yon bagay, m pa konnen. Ok, gen yon lòt ki nan menm kategori a oubyen se menm otè a ki te ekri l, pa egzanp, ABC yo antrepriz oubyen evite pwokrastinasyon, kijan w ka fè sa. ABC yo antrepriz, li eksplike tout sa ke w dwe swiv avan ke w fè yon konpayi, ok, avan ke w fè yon biznis. So, se vrèman enteresan, e te Robert sa ki ekri l, Jacqueline Ketan. Donk, tout bagay yo la, w ap remake kesyon ekonomik, bla, bla, bla. So, tout bagay sa yo la, menm lè w wè m parèt antanke otè, se paske mwen ki pibliye l, men se te Robert la ki ekri l, ok. Dayè, m ba l kredi nan tèt pòs la avèk foto l, ok. Se yon bagay ki vrèman enpòtan pou bay moun nan kredi. W ap wè avèk Jacqueline Ketan, se pa mwen ki ekri l, se li menm ki ekri l. So, yeah. Ou ka deside sa, ou ka fè ti chanjman sa yo pou blog la, ou ka fè l an tèm jeneral pou tout blog yo, an tèm nan sa n ap pale de yon achiv, e nou ka fè l pou blog pèsonèl yo. Nan kad sa, w ap remake, ou pa ka fè non otè lan parèt, ou pa ka fè yon seri de bagay, pa egzanp, ou pa ka bay yon ti preview pou fè yon ti tèks parèt, yon ti entwodiksyon parèt pou moun nan kòmanse yon ti bagay, ou pa gen posiblite pou yo pataje blog ou a sou rezo sosyo yo, ou pa gen anpil, pa egzanp, ou pa ka di konbyen tan moun nan ap pran pou l fin li bagay ou a. Gon pakèt bagay ou pa ka fè lè ke w pa peye bagay la, ok? Lè ke w pa peye tèm nan, ou pa achte vèsyon pro a. So, se vrèman enpòtan pafwa. pou n gen vèsyon Pro a nan ka sa. Pa egzanp, enable post excerpt, kisa sa vle di? Post excerpt lan, pa egzanp, ou wè l t al di 25 mo, ou ka fè l jiska yon 60 mo, si w vle. Kisa post excerpt lan li ye? Se ke se yon ti nòt ki parèt avan menm ke moun nan li gen aksè avè l. Pa egzanp, si la te gen yon post, yon excerpt, ou t ap wè gen yon ti tèks la ki parèt la, ti tèks la kòmanse blòg la, ki bay moun nan yon endis, ok? Nan pi devan nan kesyon SEO, ou pral wè sa li rele meta description, ok? Se yon bagay ki vrèman similè. Nan akademi an nou gen sa tou wi, anfèt si nou tounen nan blòg w ap wè ti enfòmasyon sa se sa ki excerpt la. Se yon ti entwodiksyon, se yon ti rezime sou blòg lan, sou ki ka bay moun nan yon ti anvi pou li ale pou l al li rès enfòmasyon an, ok? So ou ka toujou, li rekòmande pou genyen l nan achiv la pou chak blòg. Apre sa tag yo, ou ka deside èske w ap montre tag yo ou pa. Ou ka deside montre ki dat ou te pibliye l ou pa. Ou ka deside montre otè. Pa bliye ke otè menm si w deside montre otè a, men ou p ap ka montre enfòmasyon sou otè lan. Sa sa vle di, pa egzanp, si w klike la, si w klike Dieudonné Vernet, w ap wè li ba w enfòmasyon. Dieudonné Vernet is the founder bla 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 of Diedo Academy, li di w ki pòs m te ekri, so ou p ap ka fè bagay sa si w gon bagay ki pa, ki gratwi, ok. Men se sa sa li fè. Se kesyon kategori, sa vle di nan ki kategori blòg ou a li twouve l. Sa vle di èske se yon blòg ki gen rapò avèk pwodui bote, èske se yon blòg ki gen rapò ansanm avèk marketing, SEO, oubyen whatever sa li ye a. Apre sa kòmantè, ou ka deside èske w ap kite moun fè kòmantè ou non, ou ka di wi oubyen ou ka di non. E nan pati sa ke ou fè sa. Apre sa, vwala, tit pòs la avèk meta, post meta, ki vrèman se yon seri de choz. Featured image, kisa sa ye? Featured image lan, se ke se imaj ki asosye avèk blog post ou an. Se premye imaj sa ke yon moun li wè lè ke li ki pral atire atansyon l sou post ou an. Pa egzanp, nan ka diedoacademy.org an, w ap remake featured image lan se sa ke li ye. Ok, se sa sa vle di featured image. Se imaj ki pral atire atansyon moun nan, ki pral fè l fè yon kanpe pou l al gade kisa ki genyen anndan blog la, dakò? So, tout bagay sa yo, ou ka eseye prete atansyon ansanm avèk yo, eseye jwe avè yo, ok? Se vrèman, aprè, rès yo tout kite yo jan yo ye a pa defo, ok? Menm kote sa ki di design, gon seri de bagay ke m twouve ki vrèman senp, ki vrèman pa mande anpil, so si gen kèk bagay ou panse ke ou ka chanje koulè, so sa se ou menm, ok? Nou deja fè yon pakèt pale anpil pou kesyon koulè a, e m panse n ap kontinye fè pale anpil nan lòt seksyon. So, just, m p ap rete twòp sou sa. Apre sa, gen kesyon paj. Paj lan, just kite l jan l ye a, ok? Bagay sa yo, kesyon container, ou pa bezwen fè anpil bagay. Page title, kite l jan l ye a. So, vrèman pa fè gran choz nan sa, ok? Apre sa, nou gen pati ki di sidebar. Pati sa a, ou ka eseye ba l yon check. Kisa sidebar lan li ye? Se bar ki parèt arebò a. Pa egzanp, nan ka sa, w ap wè gon filter by price. Ou ka di, ok, m vle bagay sa vin pi laj, ou wè, oubyen m ka fè l vin pi piti tou. Ok? So, jeneralman, li pa oblije twò laj. Se sa ki yon sidebar. Si w al sou diedoacademy.com tou, w ap wè gen sidebar. Tout, jeneralman, majorite bagay yo, yo toujou gen sa, ok? Si m ale nan pati sa ki di coaching, so w ap remake pati sa ki la, se yon sidebar ke li ye, dakò? Toujou gen sidebar ladan yo. So, e la ke ou ka, gen lòt bagay ke ou ka fè, pa egzanp, espas la ou ka kontwole l, kesyon koulè, ou pa ka chanje koulè sidebar lan nan tèm ki gratwi a. Widget, widget lan se widget la ki pèmèt ou, pa egzanp, ka mete ti bagay sa la, ok. Pa egzanp, filter sa, si w vle edite l, jeneralman, se widget la ki pèmèt ou fè jan de bagay sa. Widget la, se yon mini, mini pwogram ki ajoute yon fonksyonalite sou tèm nan. Li pa yon plugin. Anndan plugin, ou ka jwenn plizyè widget, ok? Yon widget se yon pwogram ki ajoute yon fonksyonalite, ok? Yon plugin se yon pwogram ki ajoute yon fonksyonalite tou, men plugin nan se plis yon aplikasyon, ok? Yon widget se pa yon aplikasyon, se just yon pwogram, ok? E, pam, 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 pam. Ya, ok, nou deja rive nan kesyon bagay sa la, nou deja pase nan sidebar. Apre sa, nou gen kesyon footer builder. Footer builder lan, li vrèman similè avèk kesyon header builder lan, ok. So, ban m wè si m ap gentan rive, m pa menm gentan rive nan footer, men m kwè sa se footer. Ok, w ap wè imedyatman ke m nan footer builder, tout bagay sa yo aktive. So, logo, si m klike sou li, w ap wè gen fason. M kòmanse wè kote m ka chanje logo nou lan, il suffit ke mwen just klike sou li. Ok, nan ka sa, m ka just di replace, m ka di upload an image, ou konprann? So, m ka just upload youn. Men di kou la, l ap voye m sou òdinatè m nan, e m vrèman pa gen okenn logo. E m ka mete, petèt m te ka mete vye bagay sa. M te ka mete ti kay sa pou bazilik. So, di kou, w ap wè li chanje, ok. Wè la m gen ti kay la la, apre sa, tout rès bagay yo, pa egzanp, for her, la m ka kòmanse edite, ou konprann? Just klike ti bar sa, pa egzanp, si m dwe mete yon lyen la, pa egzanp, sa yo, majorite yo pa gen lyen. Si w gade pa anba, w ap wè yo pa gen lyen. Gen ki gen lyen, anfèt, pa egzanp, for women jeans, m sipoze ke l pa gen lyen, se sa k fè l gen ti dyèz sa, so, ou ka deside mete lyen an, ok. Apre sa, menm bagay la la, pou sa, w ap remake l pa gen, tou senpleman top and t-shirts. Yo pa gen lyen, so ou just retire ti etwal la epi w ranplase l pa lyen, URL li. Pa egzanp, sitou pou moun ki ap fè kesyon affiliate marketing yo, e la ou ka kòmanse ajoute lyen. Pa egzanp, si la se te, ou te gen yon lyen yon konpayi ki vann pwodui pou fi, oubyen pwodui pou gason, ou vle mete lyen an la, ou just mete lyen. Imedyatman ke moun nan li klike sou sit ou an, pou l al wè kategori sa sou lòt sit moun nan, sou lòt sit moun nan, kèlkeswa sa moun sa li achte sou lòt sit lan, y ap ba ou yon pèman pou sa, pou kontribisyon. Pa egzanp, nan kad sa la, ou te ka deside, ok, mete foto a, mete pri a, men kou moun nan fè pim, li fè klik pou l al achte l, l ap tou redirije l sou Amazon oubyen sou lòt sit ki vann li an. Paske la, kisa m pral fè? M pral mete yon lyen afilye. So, se sa sa li fè, e, dakò, pou kesyon footer builder a, se sa ke ou jere nan pati sa, ok? Apre sa, ou ka deside, pa egzanp, pati sa ki make subscribe, si w vle chanje jan l ekri a. Pa egzanp, la yo, se yon seri de ti widgets. La ta sipoze gen yon ti plis, m vrèman pa konnen poukisa l pa la. So, yeah, w ap wè li la, wi, m just pa wè l, men w ap wè kou m klike, li ban mwen. Ou wè, so li la. M just pa wè l. So, ou ka mete, apre sa m ka retire, whatever, man. Ou wè, footer menu, se menu ki nan footer, widget cart. So, yon pakèt bagay, man. So, widget cart, petèt li vrèman pa gon bon non. Petèt gen youn ki te dwe rele social media, gon lòt ki te dwe rele bagay. Ok, sa a deja gen youn ki rele social, pou social media. So, nan pati sa a, w ap vini, w ap just klike sou Facebook. Li deja gen Facebook, w ap just ajoute lyen paj Facebook ou a, ok? Si w pa renmen ikon sa a, w ap just klike la. Epi, ou just chèche Facebook. Facebook. Ya, petèt nou gen opsyon sa a kòm altènatif, nou gen sa, nou gen sa. Ok, si w pa t renmen ti F la sèlman, ou ka deside di kou, w ap mete sa de preferans. Oh, w ap met sa de preferans. Apre sa, pou kesyon YouTube, si w gen chèn YouTube, ou pa klike sou ti zye a, non, si w klike sou ti zye a, l ap vin fèmen, sa vle di moun p ap wè si w gen YouTube. Ou just klike sou pati ki gen tèks lan epi w ap wè li ouvri pou w ka ekri, ok. Menm bagay la pou Twitter, si w gen youn, si w pa egzanp ou pa vle mete Twitter, ou just klike sou ti kwa ou retire l. Si w pa vle mete Google Reviews, sa vle di pou moun ap bay ba w feedback pou pwodui w yo, Ou ka just di ok, m pa bezwen. Gen Yelp, se yon lòt platfòm rezo sosyo ankò. Ou ka just di m pa bezwen bagay konsa, m sèlman bezwen Facebook a Instagram. Yo se youn, se de platfòm ki pi enpòtan, sitou pou moun k ap fè rezo sosyo. Apre sa, Behance, se yon lòt bagay rezo sosyo. Yon pakèt rans. Ou ka gade lis la la, GitHub, Facebook Group, email, bla bla bla, Telegram, TripAdvisor, Vimeo. Gon pakèt, yon pakèt, yon pakèt, yon pakèt bagay. Yon pakèt bagay. So, just chèche sa ki pi bon pou ou yo, mete yo. Apre kesyon ki di copyright lan, powered by DA Practice, ok, se Dieudo Academy Practice ki patwonize sit sa. So, ou ka just toujou klike, ou di non, m vle edite sa, m pa vle ekri sa ki ekri la, so, bla bla bla, la, l pa menm kite m ekri pafwa. Men ekri a, ekri nan sa, se pa vrèman difisil, se just chèche bon kote a, ban mwen la, powered by design, let me see. Ya, kèlke pa, kèlke pa, l ap kite w edite l. M vrèman pa wè mentnan pou mentnan. Ki kote sa fèt la, vwala, ok. So, jan m di nou sa, la gen yon konbinezon, ok. Nòmalman, li di copyright, ok. Current year, sa vle di, ou pa bezwen tounen ladan l. L ap toujou, l ap tou pran l pou kò l. Ou pa bezwen pou vin di current, e pa egzanp, copyright 2023, apre sa 2024 pou vin ekri l, l ap tou ekri l pou ou, l ap tou aktyalize l sou 2024 pou kont li, l entèlijan vòlò sa yo. Apre sa, l ap di, l ap pran tit sit ou a. E sa k fè li enpòtan. Tit sit lan pou mete. Si w vann pwodui pou fanm, mete pwodui pou fanm kòm tit sit ou an. E non sit ou an ki dwe kòm tit. Ok? Pa just mete nenpòt non. Pa egzanp, si se Djedo Academy, Djedo Academy. Ok? Pa egzanp, w ap wè l di powered by site title, Djedo Academy. E sa ke m dwe mete, se sa ke m ap fè, ok? Donk, pa egzanp, si sit ou a, an di konsa, se Astra powered by Astra, ok? Pa egzanp, ann gade la nan ka sa, nan ka sit Astra sa, si m te wè yon bagay, men m vrèman pa gen pasyans mwen menm, sensèman, m vrèman, vrèman pa gen pasyans pou m tann. Men la, e, du coup, copyright 2009 to 2023. Brain Force, ok? La l pa ekri Powered Force, men li just ekri Brain Force. Brain Force se menm vye konpayi Astra sa yo. M di vye konpayi, yon fason de pale, men se youn nan meyè konpayi deyò. Fason de pale. Ya. So, ya, apre sa, ou ka deside èske ou vle bagay sa parèt sou telefòn, sou tablèt, sou òdinatè, so, nan visibility, w ap wè prèske tout sa w ap fè, gon opsyon ki di visibility. Epi apre, w ap wè gon kesyon tou ki di design. Sa vle di, sou, petèt la w pral wè tèks, koulè tèks la, ou ka chanje l. Font la, sa vle di koulè tèks la, ou ka fè l vin pi gwo, wè. Wè, du coup, wè l ap vin pi gwo. Pa egzanp la, li an nwa, si m di m ap fè l vin wouj, wè, vwala, li vin wouj. Menm bagay la tou, pou ti bagay sa yo, si m di konsa ke m tounen vin nan po yo ankò, m tounen vin annuiye yo, so, menm bagay sa kòmanse fatige, du coup. Ya. La, ta sipoze gen yon kote ki make design, ok. Vwala. Epi, si m vle chanje koulè a ikon yo, m ka fè sa, ok. So, w ap remake lè m pase curseur lan sou ikon nan, li chanje koulè an ble. Men petèt m ka di m pa vle pou se sèlman lè m chanje l, m vle l deja ble. Depi yon lòt, depi yon moun te gentan vini, li te gentan parèt ble, oubyen m vle l parèt wouj, oubyen jòn. So, sa se nou k pral deside ki koulè n vle l parèt, ok. Men tou senpleman m vle nou konprann ke tout bagay nou wè sou sit lan, nou ka deside, nou gen dènye mo a, ok. Se nou k gen dènye mo a, anyen pa granmoun tèt yo, ok. Gen yon seri de lòt bagay, malerezman nou pa ka fè yo. Divider elements, language switcher, ok, m t ap chèche sa talè a pou m te fè pou nou. Malerezman nou pa ka fè l paske fòk ou gen vèsyon pro pou w tradui sit la nan plizyè lang, ok. So, se a vèsyon pro a pou fè sa. Anfèt, li p ap tou tradui l pou ou non, pandan m ap di w sa. L ap ba ou opsyon, l ap ba ou yon widget kote ke l ap mete franse, l ap mete angle, ou menm ou pral gen pou devwa nan pati an franse, mete lyen pou al sou sit fransè w la, nan pati angle, mete lyen pou al sou sit angle w la. Tou senpleman, l ap fè l bèl pou ou lè w klike pa a. L ap klike la, l ap mennen w tou byen rapid, l ap mennen w sou li. Ok? So, se sa ki pati pro a li fè. Astra se yon tèm ki trè, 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 trè konplè la e an verite. Ok? Footer Builder a, si w vle gen plis, kontinye jwe avè l, ok, pou kont ou. Gen lòt tèm ki vrèman konplike, ki se avèk Elementor w ap ka edite footer a, w p ap ka edite l la, ok? So, pa panike. Pou kesyon WooCommerce, m p ap rete sou WooCommerce la, nan pati e-commerce la apre sa, ok? Apre sa, Site Identity, kisa Site Identity a li ye? Se ti logo sa ke nou gen la, ok? Pa egzanp, sa oswa sa, se sa ki Site Identity a, dakò? Pa egzanp, la w ap ka wè pou Dieudon Academy an gen sa, apre sa gen ti sa, pou Astra w ap wè gen yon ti A. Ou sonje degradasyon nou te fè nan sit la? So, w ap wè menm degradasyon sa, Astra gen yon degradasyon ki vrèman similè. So, se sa ki pou pati sa. Se sa ki ikon nan pou YouTube, w ap wè gen ti rektang sa ki gen yon ti triyang blan anndan l. So, poukisa ke sit ou an li dwe gen site identity? Se pou menm rezon sa. M nik gade sa, m konnen sa se Astra, sa se Dieudon Academy, sa se salle de classe Dieudon Academy an ki yon ti kas pi ble. So, se sa. E sa k fè l rele identity, l rele idantite sit la. Se li ki pèmèt ou idantifye l, ok? So, kòman ke w fè l? Ou just klike sou ti ikon sa, epi apre ou chwazi ikon ou an kote ke li ye a. Jeneralman, kèlkeswa sa w mete a, li pral fè ke ou edite l, li pa dwe twò laj, jeneralman, ok? So, m pral mete valiz sa kòm site identity pou li, epi dikou w ap wè la, li monte anlè a. M espere ke w wè l, w ap wè gon ti valiz ki monte anlè a. Si w pa wè l, eskize m pou sa. E dikou, m te ka fè yon bagay pou w ka wè l, ok? Pou sizoka ke w pa t wè l, ok? So, n ap monte sa yon ti kras pi wo. An, w ap wè, se sa ki site identity a, ok? Sa se pou Astra, sa se pou Dieudon Academy, sa Dieudon Academy, salle de classe lan. So, se sa, li pèmèt mwen idantifye l. E dikou, si w gade la pou w wè, w ap wè li deja montre m sa, ok? Li deja di m, ok, men kijan l pral parèt sou, pa anlè nan sit lan, dakò? So, se vrèman enpòtan. Pa egzanp, yon moun ki vann pwodui, li te ka just mete youn nan pwodui yo kòm site identity. So, se pa yon krim si li fè sa, ok? Imedyatman ke w fin met site identity a, e w ap kòmanse wè l parèt imedyatman ke w chèche sit ou a. Jeneralman, site identity a, li rele favicon, ok? F-A-V-I-C-O-N. Se konsa li ekri. Gen kote w ap wè olye l make site icon oubyen site identity, li tou senpleman make favicon, ok? So, depi w wè l make favicon, se sa ke li vle di, ok? Se site identity a, et cetera. Apre sa, pou kesyon menu, e dikou, m panse m ap stop videyo sa la, paske l deja twò long, epi n ap fè yon lòt pou menu, dakò?